sanfre menm, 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 menm. Konnen tankou chen fou la l ap chache kote l ye. Pa gen pwoblèm ansanm avè l. Nèg sa yo depi 3 zan, o, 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 Roby m grangou, m grangou, m grangou. M pa nan kaka sa avè l menm. Sa fè m vin sere jis nan ti kwen sa la frè. Pou nèg pa gen kontwòl mwen. Men m pral fin fou la l ap rele m. Hein? M p ap okipe l jodi a menm. Bay m ti kòb la. Ti kòb m al fè, m al fè lari, kòm li nan pòch goch mwen. M ap sere nan pòch dwat mwen paske nan moman an lè l vin nan m a deboure bouch la ba li. M a di ke pa gen, men m pare pou li, m ap tann li. M ap tann li. Hein? Koze la. Banm rele misye menn, pase m fin nan plas la la m pa jwenn misye. Jan grangou sa ap maltrete m nan la menn. Git. M pa ka jwenn misye, gen lè entènèt misye kon ti jan ba. A tout sa a. Banm tcheke misye, banm tcheke misye. Misye k ap rele m la ankò wi. Sa bon sa pou l fè m nan moman la? Wi, sa k genyen? Eeh pou fè kisa frè? Kote m ye la yow, m pa pre baz la la menm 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 frè. M pa pre baz la ditou ditou la frè. Bon ou pap jwenn mwen non frè, ou pap jwenn mwen paske m pa nan baz, m pa pre baz. Ebyen ok, tcheke yon lòt moun menn, lè m vini na pale. M pa pre menn, m pa pre baz. E vre menn. Ah, ou pap jwenn, ou pap jwenn mwen paske, paske m pa pre la ditou non frè. M pa pre, m pa pre. Ebyen pa gen pwoblèm menn, nou va. Ebyen ok, ok, n a pale menn, n a pale. Roby, sa w fè m la menn? Ah, m pa renmen sa w fè m nan, sa w fè m. La menn, men, m pa gen anyen frè, m pa gen anyen, m pa gen anyen. Ou pa gen menm 5 goud sou ou menn? Anyen, anyen. Yo, ban m wè li, wè nan moman la, m pa janm chita la frè. Ay, met telefòn nan nan pla mwen menn. Ah, m pa, ban m m pa met telefòn nan pla pou nèg. Konsa m bezwen lan, ou menm ou pa anba grangou. Wè, si w panse m manti, si w panse m manti, wè, ba m gade pou pòch mwen ba ou menn, yo, m pa gen anyen frè. M pa gen anyen m ale. E, non monchè, wi, ou pa gen anyen vre. Non, de pwoblèm sou m. Ah monchè, si w te gen ou t ap ban mwen, zanmi m. Antoulèka frè, n ap pale. Yo, n ap pale menn. Mwen randevou cho, cho, cho la frè. Bon, sa vle di la, fò m ale ba l yon bagay. Si m jwenn yon bagay, m ap pote yon bagay pou ou. Oh, pa gen pwoblèm menn. Pa gen pwoblèm tande. Si w te gen ou t ap ban mwen. Alèz. Jan grangou la, fè zòn sa la. M bon sou li. Men kijan, ou di nèg la tou zanmi w, kòb tonbe, kounya l ta pral nan bouzin avè l. Mwen ban m tou ale nan bagay la, m al chache yon bagay m manje. Kèt! Ban m tounen, m te gen randevou a yon ti fanm pito. Ban m pote l bay mennaj mwen, mennaj mwen te grangou pito. Pral woule bouda l, ban m fè, sa misye genlè fè, m pral fè. Non monchè, m p ap pase kot misye pase monchè. Si m pase kot misye pase, m ka gen pwoblèm. Yo, yo, sa misye gen kè kontan. Sa k pase misye la menm? Sa k pase? M nan wout mwen, ou nan wout ou menm. Kòman m fou a menm? Kot vye nèg andeyò sa soti menm? Ban m esplike w yon koze menm. Pandan w ap di m fou a m pa ka pa fou. Yo, m gen yon zanmi m menm ki rele Roby. Sa misye gen? Misye nèg chak ti 100 goud ou genyen bay fanm li. Sa ou grangou menm. Vye mawozo menm, e konsa nèg sa yo ye menm. Ou konnen, ma ou grangou menm, m mande misye 100 goud misye pa ka ban mwen menm. Lè m gade, li di pral lwen randevou, men 100 goud la pou mwen. Sa w t ap fè? M pral pase bò machann. Yo vòlò ye menm, depi w fè nèg la sa vòlò ye, sèl 100 goud nèg la gen ou pran epi ou vin ou pran kè w kontan konsa menm, vòlò ye menm. Ou gen kè di e vòlè m ye? Vòlò ye monchè, w ap vòlò 100 goud a nèg la menm, li soti tonbe nan pòch ou. Si w te konn sa k pase avan yè. Pou 100 goud sa, misye kenbe madanm li. Misye kenbe madanm li. Madanm ou di a. Ou konnen m pa rekonèt ou. Misye kenbe, m poko fin di w, poko bat mwen. Misye kenbe madanm li fè. Wobi! Li di 100 goud mwen an. Wobi! Li di 100 goud mwen an. W ap kite mawozo, w ap pran pòz mache do tounen w. Mawozo.